Salut mes amours, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm, se zanmi pa nou Eddy Lema. Nou konnen avan m kòmanse, m toujou pran le soin, le temps pou m di yon gran mèsi ak tout moun ki abone avè m e ak tout moun ki pral abone avèk mwen. Si w poko fè sa, lè w fin gad ti videyo sa jodi a oubyen apre demen, abone. E nou menm ki la deja, mwen renmen nou anpil, rete la avèk mwen. So, si nou wè m konsa, se paske mwen nan kwizin. So, nou konnen, mwen potko di nou sa, mwen se kwizinyè. Kounye a, apa de lòt travay mwen fè a, mwen se kwizinyè. Jodi a, mwen vin moutre nou kòman pou nou kapab konsève epis nou yo pou plis tan. Ki epis mwen menm mwen pral konsève jodi a, se pèsi, pwawo, olteran, olteran se fèy mant e manjelikan, manjelikan nan se li menm ki bazilik lan. So, jodi a mwen pral koupe yo pou mwen konjele yo. Rete avèk mwen pou intro avèk rès videyo a. Epis nou pral koupe pou nou konjele jodi a se pèsi, se pwawo, epi se manjelikan, manjelikan lan se bazilik, epi sa se olteran, olteran se fèy mant. Poukisa m ap konjele l? Nan kwizin brezilyèn nan, nou pa itilize sèvis epis sa yo menm fason avèk kwizin ayisyèn nan. Epis sa yo, nou itilize yo sèlman pou fè dekorasyon nan manje an, lè manje an fin kwit, swa rache oubyen swa yon fèy an kè konsa jis pou dekore plat. So, mwen menm, mwen plis itilize l hache pou dekore manje. Piske chak lè mwen bezwen yon epis. Mas se não fica emprestei seu celular. Depois fala da Isabela. É? Depois fala da Isabela. É. Mas que combinou com Deus. Ɛhɛn. Piske chak lè mwen bezwen yon epis, hein? Obrigada, tá bom? Tá, obrigada. Piske chak lè mwen bezwen yon epis, mwen pa bezwen kouri ale nan mercado an. Mwen jis tou rache yo, mwen konjela yo, epi apre sa, chak lè mwen bezwen, mwen annik pran. So, an nou koupe ansanm. Chega de bla bla bla. Mwen pa itilize pwent sa yo, men gen moun ki itilize yo. Ele não para? Mwen fin koupe pèsi an. Nou konnen deja mwen toujou gen ti po sa yo pou sèvi sa menm. Kounye a mwen pral mete pèsi mwen nan ti po sa epi pou mwen kapab ale konjela li. So, mwen pral mete chak nan yon ti po, paske gen de pafwa se pèsi an mwen ta renmen itilize, mwen pa ta renmen itilize pwawo. Gen de pafwa se pwawo an, se pa pèsi an. Kounye a mwen pral koupe pwawo an. So, mes amours, mwen te lave epis mwen yo deja. So, m pa bezwen anseye nou kòman mwen t ap lave yo. Mwen fin koupe pwawo an, mwen pral mete li nan po pa li apa. Isso daí tem três, três, quatro, seis, sete, quatro, arruma um copo aqui. E o azul? E o azul? Eu vou pôr o azul. Tem um quebrou no azul também, eu acho. Eu acho que tem um quebrou no azul também. O azul, né? So, agora mwen, eskize m, mezanmi. Kounye a mwen fin koupe pwawo, pèsi. Kounye a mwen prale nan manjelikan. Manjelikan nan, mwen pa bezwen koupe l, mwen jis detaye l fèy pa fèy. Mwen ap jis detaye l fèy pa fèy. Tem 10 mesmo, certinho. O azul? O azul tem 10. Ah. Mwen ap jis detaye fèy pa fèy, mete li nan po a. Mezanmi, nou wè ke talè mwen te bay yon kout eklèsi paske granmoun sa nou wè k ap pase dèyè m nan. Se travay l ap travay la tou, li gen 56 an depi l ap travay avèk patwòn mwen an. Epi mwen prete telefòn li an kachèt pou mwen filme. Epi li vin parèt, li di m èske se fimen w ap fimen la? Li di m vai tomar banho. Ay! Brezilyen yo gen anpil ekspresyon yo pale. Tankou nou menm. Ah, yo gen dwa di yon moun, ah, bat kò, ti bat kò. Yo menm nan ekspresyon pa yo a, yo di vai tomar banho. Ay, mezanmi. Granmoun sa, se li menm ki montre mwen fè penti. Penti mwen konn fè yo, se li menm ki montre mwen. Kwochè, se li menm ki te kòmanse montre m kòman pou m kenbe egwi pou m fè kwochè. Avan sa tou, se li menm ki te konn pote ti rès fil ban mwen pou mwen fè ti tenten m, paske avan lòt, lè w premye ap fè yo, yo p ap soti bon. Epi apre sa, mwen kòmanse chèche sou YouTube, mwen kòmanse ka fè rad, mwen fè rad, mwen fè soupla, mwen fè anpil lòt bagay. Oh, se konsa, mezanmi. Mwen fin detaye manjerikon an, apre n ap retounen pou nou detaye andedan. Mezanmi, mwen fin detaye manjerikon an. So manjerikon an, se ban mwen yo ban mwen, se sa k fè mwen pral detaye l, paske mwen genyen nan jaden an, olteran osi mwen genyen nan jaden an. Men, piske mwen soti nan Mercado a, mwen sot fè acha. E jodi a gen dine la. Mwen fè anpil acha, yo fè m kado sa kòm bonis. M lè mwen genyen l, m pa bezwen di m pa bezwen. Ni m pa bezwen pran l pou m met gaspiye. So, mwen ka konsève l. Mwen pran l pou mwen konsève. Ok, mes amours. Gen de lòt anplwaye la, granmoun nan mwen di nou avèk yon lòt dam, so ki ap pase ale retou dèyè m nan. Se paske y ap aranje tab. Se pou tout pitit patwòn mwen an, bèlfi li, pitit pitit li, ki ap vin dine la jodi a. So y ap fè aranjman sa. Mwen renmen fèy, sant fèy mant la anpil, anpil. Gen moun isit la ki manje l menm kri. Si ou pa ka manje, kenbe fèy la kri konsa manje, men mwen pa ka fè l. Si l rache nan yon salad, m ap manje l, mwen manje l kri konsa. M pa gen estomak pou sa. Sa mwen t ap di nou an. So sa li menm li prèske fini, sa li konjele la. Li pa yon bagay ki vire glas vre, paske imedyatman ou pran l pou mete nan manje an, li gentan vin mou ankò. Ok. La mwen fin fè sa m t ap fè yo. So, sa mwen jis kite l an kè konsa, se paske si mwen lendi mwen ap genyen yon soupe la, se tankou mwen ta vle dekore yon plat avèk yon fèy, yon grap konsa, jis pou mwen ka pran, apre sa rès yo, mwen konjele yo pou yo ka dire plis. Kounye a mwen pral pran kouvèti po yo pou mwen fèmen yo. Pa gen sekrè, se jis mete l nan konjeladò epi acabou. Dakò mes amours, mwen espere ke nou ap kontan videyo a, nou ap renmen li. Si nou ta renmen konnen, paske kwizin brezilyèn yo, nou pa itilize epis yo menm jan kwizin ayisyèn yo. So, pèsi, pwawo, se konsa nou itilize epis sa yo. Olteran ki se fèy mant, bazilik lan ki se manjelikan, se konsa nou itilize yo, se jis pou mete nan manje konsa tou an fèy, sa yo tou an rache, yo kapab an fèy tou. Si nou ta renmen konnen ak ki epis e kòman nou prepare manje brezilyèn yo, paske sa k fè mwen di manje brezilyèn, se paske m ap travay pou brezilyèn. Mwen oblije fè manje brezilyèn. Ok, mes amours. Si nou ta renmen konnen ak ki epis, kòman nou itilize epis yo pou fè kwizin brezilyèn yo, kite yon kòmantè pou nou. N ap kontan. N ap wè ankò nan lòt bèl ti videyo. Bye, bye. Quem diz que eu consigo parar isso aqui?